Makomè. Bon konpè. Oh, makomè, ou byen andedan, makomè. Oh, bon konpè, e pa m pa janm wè w, bon konpè, sa w regle menm konpè? Nou la, mako, nèg la, nèg la, kòman sa ye pou ou menm, mako? Ah, ou konnen konpè, nou la, n ap pase tray. Kòman aktivite a ye menm? Ah, ou konnen, tout bagay la ap mache byen. Lapli, lapli. Wi, sa l ye. Bagay yo peyi a devan tè. Nou nan yon peyi, bandi yo bay pou Ariel Henry a lage peyi a. Tèt anba, degringole, bandi a konsa, de kidnapin, epi tout jounen y ap touye moun andedan peyi. Wi, e sa wi, konpè. M pa janm wè w menm non. Monchè, mako konnen. Mako nèg la, m di jodi a m pa ka pa pase lakay la, epi m te nan lari a la, m deside m fè w rive lakay la. Epi m pase wè w. Kòman sa ye menm, mako? Konpè, nou la, nou la, nou la, konpè. Ou pase la, ou pa jwenn anyen non, konpè, paske m pa t Non, non, pa enkyete w, mako, pa enkyete w. Paske ou konnen bagay yo se konsa yo ye. Konsa yo ye. Ou konprann? Konsa yo ye. Sa k rive menm, mako? Pa eksplike m, fè wi. Ah, konpè, ou konnen nou la, nou la, nou la. Tell me about you, tell me about you, mako menm pa janm gen kontwòl yo, non. Ah, monchè, konpè. Mezanmi. Tout bagay vin di non, voye linèt. Bon, konpè, sa k pase w? Kalte solèy cho sa, tèt ou mare, linèt, kepi. Monchè, makomè jan w nan la, wè tèt mwen mal, se yon tèt fè mal li gen. Sa vle di m gen yon tèt fè mal, sa fè byen lontan m al lopital. Lè m rive lopital la, doktè a di m, yo fin, yo di m gon operasyon pou m fè. Lè l konsilte m, li di m poko ka fè operasyon an. Doktè a di m, mwen m pa ka, m pa konn sa k pase, paske doktè a di m maladi m fè a se yon maladi tèt fè mal. Li di m konsa, se yon vye makomè ki pwòch, petèt m ta jwenn, m ta fè yon ti degaje m epi pou maladi a ta pran. Oh, sa w di la konpè? Makomè wi. Ah, mako, ou pa peze tèt ou, m pa ka bay manti, se jan w wè doktè a eksplike m nan, se konsa pou m di w. Si m jwenn yon vye makomè m gen ki pre m, ki ban m yon vye lage, petèt doulè a ka fè yon ti kalme sou mwen avan pou l fè operasyon an pou mwen. Li di m si m fè l, si m fè l, m pa fè l, m pa fè l jan l di a, bagay yo ap demoute sou mwen. Monchè, pwoblèm. Mezanmi konpè. Ah, Joseph di. Makomè w pwòp, makomè w, valè moun ou di. Men se yon makomè, se yon moun ki pwòch mwen. Epi si w makomè, sa k gen nan sa? Ou ta wè li kon pwòch epi ap, wè kon ap pase men sou w, ap dolote w epi ap chouchoute w. Ou wè sa m vle di w la, non? Ap fè w fè la je tounen lanvè, epi lalin dè syèl. Oh, makomè. Konpè, kote w sot a bagay sa w vin fè sezi? Makomè, sa se. M pa ka kenbe bagay sa pou sa non, lè konpè a vini fò m di l sa. Se pa yon bagay ki twò grav li ye. Se jan w tande a. Antouka, makomè, m pa prese, non, m pa prese paske n ap wè nan jou yo, tande makomè. Ebyen, ok, dakò, konpè. M te byen kontan wè w, m pa gen nan wè nan non, se pa fòt mwen paske m pa t konn si w t ap vini. Ah, ne vous inquiétez pas de moi, je suis dans la caille. Ok? Pa gen pwoblèm, makomè, n ap wè ankò. Dakò, konpè. Pa gen pwoblèm, non. Ok. Sa rele lòt kote pou m kontan wè w. E gwo fanm w ap fè nèt sa. Ah, ki kote sa, konpè? Nan lari di, nan peyi tout di sa moun ka fè gwo fanm. Ah, men kanmenm, se yon bon ti bagay kanmenm, wi. Ebyen, nou di Bondye mèsi paske Bondye, wi. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, makomè, a wè. Ok. N ap wè, tande, mako. Ankouraje. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Dakò, konpè. Dakò, mako. Mezanmi. Hey, konpè fè m sezi. Gade yon konpè de bouda. Hey, bon.